mwen menm men gras Bondye k sou mwen la e priye m ap priye wi, m renmen sa Dieu ap fè pou mwen, l fè m kenbe tèt mwen, l fè m pa lage kò m nan pèdisyon bay tifi. Bon, jodi a la, m leve, m ap degaje m pou m li Labib. Paske Bib la, se sèl sa Bondye te ka ofri nou. Paske yo di depi w ap li Labib, gen espwa nan syèl. E gade yon bèl ti kesyon yo poze la non. E sèks e aprè le maryaj. Konprann? Temwen Jewova sa yo, y ap fè yon bon travay nan peyi a wi. E ban mwen, yo di sèks aprè le maryaj. Wi, sa yo di a e vre. Poutèt sa, avan m li Labib sa, m sipoze priye pou Sentespri ka desann sou mwen. E pou m kòmanse, m ap di w mèsi God, paske w beni m, ou fè m kenbe tèt mwen depi lè m tou piti. Menm yon ti teko poko fè m fè. E ou toujou la, ou kenbe m, ou pa kite m al tonbe nan vye tantasyon sa. Ou ban m fòs, ou ban m kouraj. M leve Bib sa nan men w pou kontinye fè m kwè nan pawòl w ap degaje ladan yo paske w di m sèks aprè le maryaj. Konprann? M poko an pèdisyon. E mèsi anpil God. M kontan sa. Ok? Mèsi, mon God. Zanmi, God, lanmou pou mwen pa sifi. Mwen vle w kontinye ban m lanmou. Ban m gras, ban m fòs pou m kenbe tèt mwen paske m p ap bay okenn ti jèn fi drive m nenpòt kijan. Ok God. Oh, vwazen cheri. Oh, kijan w ye la madanm? Ou la? Wi, apa depi m maten w pa leve ditou. Ah, ou konnen, m te dekouraje, m t ap dòmi. Nan kisa w te dekouraje a menm? Sa w te genyen? Ah, m te pase yon move nwit. Ah, mwen menm men gras Bondye k sou mwen la e priye m ap priye wi, m renmen sa Dieu ap fè pou mwen, l fè m kenbe tèt mwen, l fè m pa lage kò m nan pèdisyon bay tifi. Konprann? Oh, ou konvèti kounye a vwazen, ou kwè m konnen w te deyò a? Non, mwen m pa t janm te deyò a. Tout tande w tande m deyò a, m te toujou kenbe tèt mwen, m pa t janm ba yo drive, m pa t janm yon ti drivayèz non. Oh non! Ou te, lan ki kondisyon w te deyò a, ou pa t legliz? Ah ok, m te wè kòmsi deyò a pa gen anyen, m wè gen de seri de bèl pawòl k ap pase nan Bib la, m vin vrèman apresye sa. Mwen menm, m kenbe tèt mwen, m p ap bay jèn tifi kouche m la non. Ah vwazen cheri, antoulèka konsèy m ap ba ou, anndan gen, deyò a pa gen, antre anndan tande. Anndan, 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 a vle di ou gentan sou drive m la gwo midi sa la wi. Oh, men ou pa anndan m ye mwen menm, m antre anndan vwazen paske anndan gen. Anndan gen? Wi. E mwen menm ok, men sa m ap fè pou ou. M gen yon bon ti patnè m la, m ap rele l, m ap fè l antre pito, tande. Mwen menm m p ap kapab, paske mwen menm après le mariage on doit faire le sexe. Oh, kòman sa non vwazen yo di avan maryaj, fò fè sèks. Oh, nan ki pasaj li te ye? Avan wi yo di, yo pa di aprè non. Mwen menm ok. M di w m ap voye yon moun pou ou, ou pa gen dwa pou w ap poze m kesyon sa. Ou pa gen dwa pou w ap di m sa. E ou m vle, m pa vle lòt moun. Mwen vle? Anben, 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 mwen menm m pa gen okenn moun k ap vin fè m pèdi gras mwen, tande. Pa gen moun k ap fè m pèdi gras mwen. E wè w te wè m la, mwen ban m antre nan pòt lakay mwen, mwen menm, e wè w te wè m la, m ale. Paske ou pa gen dwa vin ranje kò w la pou w vin fè m pèdi gras mwen nan nivo sa menm. Gade w radòt. Anben m ale tou tande paske w pa asepte antre anndan mwen, m antre anndan paske anndan k gen tande.